fè w anpil plezi. Donk, sistèm esklavajis lan se yon sistèm ki te nan sans Satan. Donk, li pa gen okenn enterè pou l te kraze l. Li pa gen okenn enterè pou l te bay okenn patisipasyon pou l te kraze l. Donk, se sèl Bondye, paske m di w se la gloire de Dieu ke l te bloke, la manifestation de Dieu, li pa t kapab rive jwenn lòt moun. Tankou, jodi a, si m kapab konn Jezikri kòm Sovè e Senyè mwen, se gras a lendepandans de 1804, historiquement parlant, du point de vue historique m ap pale la, ok? Paske Bondye toujou gen fason l fè afè l, men lè m rete nan istwa, se sa. E lendepandans Dayiti, li gen tèlman de retombées positives dans le monde, Ayiti a tèlman fè de byen dans le monde ke li enposib, enposib pou wè sa k ap pase Ayiti a la fini avèk Ayiti. Ok, rapidman. Ayiti gen pou l rekanpe trè byento. M gon kesyon pou ou. Sa vle di ou kwè nan sa? Talè, talè. M gon kesyon pou ou, m gon kesyon pou ou rapidman. Ok, vwala. Eskize, ban m sèlman di sa. E se poutèt sa mwen vrèman ankouraje moun li liv la, paske men youn nan bagay k ap pase la, wè. Li gen bagay ladan l, paske. Gade, tout è ladan l mantal. Tout bagay yo la nèt. Mwen vwayaje, m ale nan gran peyi. Mwen wè kisa k fè moun nan gran peyi yo rive fè eksplwa. S on mantalite ke yo genyen. Mantalite a se kisa li ye? Yo fè timoun yo tou piti kwè nan tèt yo. Yo fè yo kwè nan kapasite yo. Yo fè yo kwè nan peyi yo. Epi, Ameriken itilize sa anpil. Li fè w kwè tout kote w ye se grann pwisans ou ye. Se ou menm ki pi gran. Ameriken an mache tout kote sou latè avèk mantalite sa. Ki vin rann yo gran. Ki vin rann yo gran. E sa k fè yo pa janm fè bak devan anyen. E Ameriken se yon pèp ki trè espirityèl tou. Se yon pèp ki priye anpil tou. Men ils prient, mais ils agissent.